Mande dlo, Eline. Mande de dlo. Konbyen dlo ou vle? 10 goud, 2 pou 15 goud. Si m gen 5 goud w ap vann mwen an? Non. Vann mwen youn nan 5 dola. M poko gen monnen non. M nan pase a pou mwen. Ou pa ba monnen m non? Non. Dat m chita la men, gad zòn nan men, gad yon zòn mesye men moun chita la ou pa ka jwenn yon ti dlo pou bwè ah zòn nan raz men akoz de jan peyi sa ye a tou men li fè moun gen pwoblèm oh dat m sot dlo la moun ap fin ap vini wi. Mande de dlo Eline. Mande m de dlo. Machann machann. Konsa. M bezwen la, m chita la lontan la men. Ah bon sa ou konnen, nou pa ka ret yon sèl kote. Kòman ou vann dlo yo menm? 10 goud nou vann dlo yo. 10 goud? 2 pou 15. Men m ap achte youn la, men nan 50 dola. Ah m poko gen monnen non menm paske m apèn m sòti la m sot achte men nenpòt kote. Ah ou mèt vann mwen dlo a menm, m pa ka gen pwoblèm avè w menm, ti jèn ou ye menm, se sa w ap fè a m te ka ladann tou menm, pa gen pwoblèm, ou mèt touche men. Konsa lavi ye. Se ou mèt, men men. Pa gen pwoblèm menn. Eh bon sa pa gen pwoblèm non pwochèn fwa lè m wè w m ap ba w monnen. Ah ou pa bezwen ban m monnen men m te ka nan posiblite a tou te ka ede m konsa tou men. Ebyen alèz bòs. Pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa ti jèn. Alèz. Mesye men. Se konsa lavi ye men, jis ti jèn ap chèche lavi men, so li wè kòman pou li ede tèt li. Waw, enpòtan men, so li sòp. Elit! Mande m de dlo. Mande m de dlo, Elit. Konbyen dlo w vle la, bòs la? Bon, e dlo, e dlo m ap vann, e dlo rele m. Kòman sa, bòs la? Kòman sa talè? Di m konbyen dlo w ap pran bòs la pou m ka ale tande paske. Yo ban m tout sa k sou tande menn. Oh, kòman sa ou te ban m kenbe yon bagay pou ou pou m pran tout sa k sou mwen? Pa fè m rale non. Ou pa vin kaka sa non bòs la. Oh. Bon, m ap vann dlo. Rale m rale. Bon, rale sa nan bouda w. Yo, yo, ban m tout sa k sou ou. Bòs la. Ban m tout sa k sou ou. Wi sa menm. Wi sa menm. Bon, on bagay m ap chèche menm. Ban m tout sa k sou ou. Frè m ap vini, m santi chalè, m ap pran ti van la. Ya. Non, m pa kwè l non. Sa k gen la, sa, oh, sa k gen la. Yo, yo, kote la, kote la, la? Sa misye gen avè w la? Ah, dè ti dlo a m ap vann nan, misye rale zam sou mwen, m pran kòb mwen. Dèske m ap vann ti dlo a, misye rale zam sou mwen. Baz, wè, a mwen menm, ti jèn a ti jèn, men olye pou ta ankouraje nèg la, men. Sa w fè nèg la menm, bon nan ki kondisyon. Non, lè m se dlo misye te bezwen, lè misye te pale di pou m te fè l kado yon dlo, m t ap fè l kado yon dlo. Yo baz, silvouplè men, tanpri men, fè nèg la kado kòb la baz, tanpri baz. Ya fè bagay ti jèn a ti jèn sa mesye. Tanpri baz, fè nèg la kado l mwen, tanpri baz. Baz ou ka fè nèg la kado l wi, ou konnen menm peyi a pa ofri nou anyen men, nou te ka nan sitiyasyon an tou men, ou ka fè nèg la kado kòb la wi. Fè sa pou mwen non baz. Ou mèt fè sa pou mwen baz. Bondye ap remèt ou l menm tanpri kolo. M pa kwè w ap bay misye kòb sa non. Fè sa mwen ti jèn. Bondye ap remèt ou l menm. Men sa m di w non menm. Fè sa mwen baz. Ebyen kòm ou pale avè m, m ap bay misye kòb la. Pa gen pwoblèm. M ap fè misye kado. Bòs la mèsi anpil wi. Alèz baz. Yon lòt fwa bòs la. Alèz. Pa gen pwoblèm non. Ya. Yo menm ou konn menm ti jèn a ti jèn menm. Gen de bagay menm, m pa di e pa chwazi ou pa chwazi fè yo non menm, malgre peyi a pa ofri nou anyen menm. Men e pa nèg sa menm ou pral kanpe nan lari, nèg sa ou pral fizme nèg k ap vann dlo a menm. Ou wè sa m di w menm? Pa fè bagay konsa monchè. Ou wè sa m di w non? Kòmsi menm, m pa gen pwoblèm non menm. Kenbe zam ou bagay sa, tout moun gen volonte pa yo. Men ti jèn sa menm l ap fè efò men nou pa sipoze fizme nèg k ap vann dlo a konsa. Ah, nèg yo konsa, nèg yo gen anpil kòb nan men yo. Non, e pa vre monchè, nèg la pa t ap gen kòb nan men l epi e ta sa pou l ta ye nan lari a menm, e dlo pou l ta met sou tèt li, pou l ap vann, wè sa m di w non. Li mete l nan eta sa. E pa vre monchè menn. Wè si y ap chwazi nèg ki gen kòb, ou menm y ap pran ou gen kòb menn gad kijan w byen fre, ba w sou menn nèg la ap vann dlo a monchè menn. Fò w ankouraje jèn yo pou wè. Yo, baz, sa w ap di m nan pa enpòtan, mwen m ale mwen. Lage. Masak, yeah, Mantenò. M pa pè sousi lavi, m ap ret optimis jiskan m ale. Toujou ret kwen sere nan lit malgre vanse mare. Kondane pou m menn on chèn depi laj son bèbè tite. Viv o sen de limanite, m son pitit pèp edike. Se bèje nwi an, fè gen sa k pòv, gen sa k ap kalbete. Gen sa k gen tout modèl mò, si m gon tenis pa ka gete. Isiba enspire m si.